E menm jan Wendy a Fantom. Paske chak nèg ap fè yon travay menm. Wendy pote yon lòt koulè nan rap la. Se pa paske Fantom se mon konpè m pou m pa ka di. Ou pa konprann? Misye bon. Mwen men nèg la bon vre brother. Bon nèg la bon poukisa m pa ka di l. M dakò wi. Gen fanatik ki gen dwa parèt anba yon live mwen, oh Wendy, kòmsi mwen menm yo panse m pral gen pwoblèm a sa. Oh. Si tout moun te ka di l li t ap pi bon toujou paske rap kreyòl t ap toujou ret an vi baz. Bon bagay men m renmen sa lakay ou menm. Rap kreyòl t ap toujou ret an vi. Nou menm nou t ap gen plis valè yo t ap ankouraje n fè mizik plis. Dèfwa moun nan pou l ta pouse w, dèfwa li bat pou l dekouraje w. Epi l ap di w pou w pwodui, pou w fè yon seri de bagay. Ou pa ba l ankourajman. Moun nan ki anfas ou a, se li menm ki pou ou. Donk, menm jan m te tande m t ap di a Brital la, talè a, lè m t ap swiv, lè m t ap swiv live la, kòmsi fanatik la, li gen dwa ap ekri w, epi anba live ou wè e li menm k ap joure w, li menm k ap joure w. Oh, oh. Bon, mwen menm, mwen menm gen.